Bonjou oubyen bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. E byenvini sou chèn Islen Océan. Jodi a, mwen pote pou nou yon sijè ki trè enpòtan ki titre konsa, La voix de Dieu. Jiskavan m kòmanse avèk videyo a, ou menm ki ap gade videyo sa, ki nouvo sou chèn nan, ki poko abòne, m ap envite w pou kapab fè sa kounya, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa pèdi okenn videyo ke m ap lage. Epi tou, si w renmen videyo a, pa neglije bay yon like, pataje l ansanm avèk yon zanmi w oubyen yon fanmi ou, kite yon kòmantè pou n kapab di m kisa n panse de videyo a. Premye kesyon, Kisa vwa Bondye a ye? An nou li nan Women 7, vèsè 7 pou nou wè kisa li di. Nan kondisyon sa a, kisa n a di? Èske lalwa se peche? Non, wete sa nan tèt ou. Men, se lalwa a ki fè m konnen se sa peche ye. Se konsa, mwen pa ta janm konnen ki sa ki rele gen lanvi si lalwa pa t di m piga ou janm pote lanvi sou sa ki pa pou nou. Kesyon nimewo 2. Ki kote nan Bib la ou jwenn yon vèsè ki mansyone 10 kòmandman konplè? Ann li nan Egzòd 20, vèsè 1 a 17 pou nou wè kisa li di. Bondye pran pale, li di, Se mwen menm Senyè a, Bondye nou an, ki te fè nou soti nan peyi Lejip kote nou te esklav la. Piga nou gen lòt bondye pase mwen menm sèlman. Piga nou janm fè ankenn estati ni ankenn pòtrè ki sanble bagay ki anwo nan syèl la osinon bagay ki sou latè ou ankò nan dlo anba tè a. Piga nou adore yo, ni piga nou sèvi yo, paske mwen menm Senyè a Bondye nou an, mwen se on Bondye ki fè jalouzi. Lè on moun rayi m, mwen fè pitit li, pitit pitit li ak pitit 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 li yo peye sa. Men, lè on moun renmen m, lè li fè sa m mande l fè, m ap moutre l jan mwen renmen l tou, tou ansanm ak tout pitit pitit li yo pandan 1000 jenerasyon. Piga nou sèvi mal ak non Senyè a Bondye nou an, paske Senyè a pa manke pa p ap manke pa pini moun ki sèvi mal ak non li. Toujou chonje jou repo a pou nou mete l apa pou mwen. N a travay 6 jou. Lè sa yo, n a fè tout sa nou gen pou n fè. Men, setyèm jou a, se yon jou repo pou nou mete apa pou Senyè a, Bondye nou an. Jou sa a, nou p ap fè ankenn travay, ni nou menm, ni pitit gason nou, ni pitit fi nou, ni moun k ap travay lakay nou, ni bèt nou yo, ni etranje ki lakay nou. Paske Senyè a te pran 6 jou pou l fè syèl la, syèl la, tè a ak lanmè a ansanm ak tout sa ki ladan l yo. Apre sa, sou setyèm jou a, li pran repo. Se poutèt sa, Senyè a bon, Senyè a beni jou repo a, li mete l apa pou li. Respekte manman nou ak papa nou, pou nou ka viv lontan nan peyi Senyè a Bondye nou an ban nou an. Piga nou touye moun, piga nou fè adiltè, piga nou pran sa ki pa pou nou, piga nou bay manti sou frè parèy nou, piga nou pote lanvi sou sa ki pa pou nou, ni sou kay frè parèy nou, ni sou madanm li, ni sou moun k ap sèvi lakay li, ni sou bèf li, ni sou bourik li, ni sou okenn lòt bagay ki pou frè parèy nou. Kesyon nimewo 3. Depi ki lè lalwa te la? Annou li nan Jenèz 26, vèsè 5 a 6 pou n wè ki sa li di. Tout sa, tout sa paske Abraram te tande m lè m te pale avè l. Li te suiv tout lòd mwen yo ak tout kòmandman mwen yo. Li te fè tout sa mwen mande l. Li te obeyi tout lwa mwen yo. Se konsa, Izarak rete kote yo rele Gera. Kesyon nimewo 4. Kilè lalwa sa a te ekri? Anyen. Li rele moun Levi ki te responsab pou pote bwat kontra Senyè a, li di yo konsa, Pran liv lalwa a, mete l sou kote bwat kontra Senyè a, Bondye nou an, l a rete la, l a sèvi temwen kont nou. Li pran wòch kontra yo, li mete yo nan bwat la. Li pase manch yo nan bag yo, epi li mete kouvèti a anwo bwat la. Detewonòm 31 vèsè 26. Pran liv lalwa a, mete l sou kote bwat kontra Senyè a, Bondye nou an. L a rete la, l a sèvi temwen kont nou. Kesyon nimewo 10. Èske lalwa Bondye a gen erè? Annou li nan Sòm 19, vèsè 8 a 11 pou n wè ki sa li di nou. Règleman Senyè a se bagay ki dwat, moun ki swiv yo ap genyen kè kontan. Kòmandman li yo klè, yo louvri je moun. Se pou nou gen krentif pou Senyè a yon jan ki san repwòch. Epi se toutan pou nou genyen krentif sa a. Jijman Senyè a se verite, yo pa janm nan patipri. Moun ap kouri dèyè yo pi rèd pase dèyè lò, menm pase lò ki pi bon an. Yo pi dous pase siwo myèl, menm pase siwo k ap degoute nan gato myèl. Mwen menm k ap sèvi ou la, yo ban m anpil konesans. Gen gwo rekonpans pou moun k ap obeyi yo. Kesyon nimewo 11. Ki pwomès ki fè pou moun ki obeyi kòmandman Bondye yo? Annou li nan Detewonòm 28, vèsè premye pou nou wè ki sa li di nou. Si nou koute Senyè a, Bondye nou an, si nou fè tout sa mwen ban nou lòd fè jodi a, Senyè a va fè nou tounen nasyon ki pi gran an pase tout lòt nasyon ki sou latè. Kesyon nimewo 12. Ki konpòtman yon moun dwe genyen fas a kòmandman Bondye yo? Annou li nan Jan 14, vèsè 15 pou n wè ki sa li di nou. Si nou renmen m, se pou nou obeyi kòmandman m yo. Si nou renmen videyo sa, pa neglije bay yon like epi kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou panse de li oubyen si nou gen yon kesyon nou ka toujou poze m li nan kòmantè a. M ap pran tan m pou m reponn tout kòmantè yo. Epi pataje videyo sa avèk yon zanmi nou oubyen yon fanmi nou pou mesaj la kapab rive pi lwen toujou. Se la videyo nou fini pou jodi a. M ap tann nou ankò nan yon lòt videyo k ap titre konsa, La venue de Jésus. Merci, à la prochaine.